kòm yon konba. On va compter de 1 jusqu'à 3. 1, 2, 3, on y va. Tu veux te battre, pour lire ton avenir, t'es le médium, I got. Et ton destin pour ti 4, 4, I got. Moi-même, flow to kill you with my God, that. It's for you and your crew, 'cause it's so fat. And I'm alright. T'as pas peur? Alors engage-toi dans la bataille comme un vrai soldat, la trancha. Dans tes entrailles, t'as pas avocat. Oh man, dans son combat, ton état. Oh man, on y va. Shit man, e pa nan rèv m te ye, yon fucking rèv wi man. Oh oh! E pa l gentan fin tanèt mesye. Mistik, kòm kapòt, se bombastik, fantastik, mizikolojikman dynastik, artistik, psikolojikman elastik, statistik, étymologiquement nasty. Ce mot hip hop, comme une chaîne briotèque, sauf pour le rap, mettre extrême dans les bibliothèques. Tankou yon map, je fais ma tête, hot dans les discothèques. Je suis le mec qui check, 'cause I'm mad when you drop shit. Petit en fait, je t'emmerde, c'est ta défaite. Je fais la fête, 'cause your fucking head est mal faite. Et bah, vu que le gars d'en bas, c'est comme pour le B.A.-BA ou bien Ali Baba. Dans ce combat, de 1 jusqu'à 3, nouveau flavor. Hot man, c'est comme ça. Le vrai soldat. Une fois, c'est toujours pour le frico. Deux fois, on peut dire c'est pour le show. Trois fois, c'est peut-être pour tout check yo. 1, 2, 3, on y va. Une fois, c'est toujours pour le frico. Deux fois, on peut dire c'est pour le show. Trois fois, c'est peut-être pour tout check yo. 1, 2, 3, on y va. Yeah, yeah. Me and Cash Money, we gon' do it again. Hot man, First Clan, straight from X Level Entertainment, it's life, nigga. Oh. Lyrics disaster, soldat como esta, c'est l'heure de faire ton testament. Mais qu'est-ce que quand je te teste? When you talk about real, Hot Man is the man. Wow. Jodi a fò m chache yon bagay m fè, m bay yon goud nan mouda m, m grangou. Avec mon gun dans la bataille. Tu l'instruis, mais je t'instruis à la H9. Et détruis, c'est du nucléaire qui te bombarde, faut mettre tu taille. Car dans la guerre, pour mon squad, y a pas de paille. Alors mon frère, pas. Yeah, Boss Machin, Shorty Poo, holla. Mwen gen fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Mwen gen fanm, yeah, anpil fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Holla. Mwen gen fanm, mwen gen fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Mwen gen fanm, yeah, anpil fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Menm si mwen chaje fanm nan tout ti koridò yo, men mwen pa janm te konn ap gaspiye tan nan fann djanm fanm ki bo bistò yo. Nan ti koridò lendi, mwen gon ti fanm ki gon. Yeah, Boss Machin, Shorty Poo, holla. Oh, kiyès sa? Cheri, oh, kote w te ye yè swa? Ou anfòm? Sa k ap fèt? Mwen la, kote w te ye yè swa, e pa m pa twò. Bebe, yè swa m t al nan yon ti fèt, man. Ou pa janm pa al nan ti fèt ou menm nèg sa? Ah, manje a pako kuit? Manje a kuit wi, cheri. Ban m yon diri kole a pwa. Ebyen ok, m pral pran. Fanm ki bo bistò yo, nan ti koridò lendi, men gon ti fanm ki gon ti non tchanp anpi fiksi. Manman li konn vann pousil, ou ka juicy, lucy, anba pousil. Li gon tatou dragon, se sa k fè l konn pa gen ta risky. Anplis li gon cheve ki bawon tankou Foxy. E sa k fè mwen ba li kòl, pandan nou aksel ka fè pa chè, mwen bòs li. Twa wonn mwen gwòs li, si yon pran pou yon black pèmanan just for me. Pou m ka just me, al mande just be. Manje la cheri, bon apeti. Se pou jan yo wè, m ap mennen fanm yo anba de men. Cheri m ale tande. Holla. Nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Mwen gen fanm, yeah, anpil fanm. Nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Menm si mwen. mwen chaje fanm nan tout ti koridò yo. Men mwen pa janm te konn ap gaspiye tan nan fann djanm fanm ki bobis kò yo. Nan ti koridò lendi, mwen gon ti fanm ki gon ti non tchanpanpi fiksi. Manman li konn Anfòm boubou, sa k ap fèt? Ah, yè swa m fè nwit la ap dòmi men telefòn mwen te dechaj. Yeah. Ou anfòm? Ban m yon kola. Se pou jan yo wè m ap boule fanm yo anba dan menm jan avèk nan koridò Bwadòm. Lè m ap bay tou lè de bon chalòm, mwen pa janm konn pou kò m ka Giyòm. M toujou avèk yon zanmi, yo rele li Kondòm. Kòm lè l avè m li fè m manje fanm tankou pyès. Ou wè si m pa t konn itilize yon boulè pou vès, mwen t ap ex mwen mal. Ebyen cheri m ale. Holla! Fanm, mwen gen fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Mwen gen fanm, anpil fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Menm si mwen chaje fanm nan tout ti koridò yo, men mwen pa janm te konn ap gaspiye tan nan fann djanm fanm ki bobis kò yo. Nan ti koridò lendi, mwen gon ti fanm ki gon ti non tchanpanpi fiksi. Manman li konn vann pousi pou l ka juicy, lousi, anba pousi. Li kon tatou dragon, se sa k fè w konpa l menm jan ak Bruce Lee. Anplis li gon tèt nan gyèt ki bawon tankou Foxy. E sa k fè mwen ba li pran l pandan nan Roxy li t ap fè chawony, mwen bòs li. 3 won mwen gwòs li. Si yon plant ou yon bwat pèmanan just for me. Pou n ka just me, al mande just be. Si yo ban m diplòm, yo ban m freedom. Se pou jan yo wè m ap moulen fanm yo anba dan menm jan avèk chewing gum nan koridò Bwadòm. Lè m ap bay tou lè de bon chalòm, mwen pa janm konn pou kò m ka Giyòm. M toujou avèk yon zanmi, yo rele li Kondòm. Lè l avè m li fè m manje fanm tankou Mon amour. Mon amour. Vin benyen tèt mwen. Vin benyen papi. Vini mon amour. Avèk Bridget, ki te vle voye m sanatoryòm. Mwen gen fanm, mwen gen fanm nan tout ti koridò yo, koridò. Papi, tèt la lèd vre. Anpil wi boubou. Cheri, kote w te ye yè swa? Ah, yè swa, m te mennen yon moun lopital, cheri. Yon moun ki te rele m, te di m li gen pwoblèm nan fon nwit la, m ta mennen l lopital. E kounye a, kòman l ye, papi? Kisa l ye? Kiyès sa? Moun nan w te mennen kay doktè a. Ah wi, moun nan, m te kite l lopital la, so, m pa konnen, m panse, m pa konnen, m pa ko pran nouvèl li non. Ah, ok. An palan de sa, m gon bagay pou m di w, papi. Kisa l ye la, cheri? Ou konnen lotrejou lè nou t ap fè bagay lan? Lè kapòt la te pete a. Kapòt la te pete, kisa k rive? Ebyen m pa wè règ mwen, depi avan yè m ap vomi, m ap krache, so m pa konprann. Ou pa wè règ ou cheri? Non cheri. Ah monchè règ ou pa wè. Li gen yon ti reta cheri. Ou konn tande mizik kreyòl la? Premyè semèn, li pa Oh sa w di m la, epi w ap pase m nan tenten. Bon m di w m pa wè règ mwen w ap pase m nan tenten. Cheri règ ou pa wè, men sa w genyen. Ou pa ka pa wè règ ou gen yon reta. Kisa ki? Kòman reta lan? M t al fè tès gwosès e ke doktè a di m ansent. Ou ansent? Ansent? Wi, yep, m ansent. Ou pa t konnen? Ok, ok, ok. Kapòt te pete, m ansent. Cheri, cheri, ok, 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 bebe. Ou ansent, m ap pran responsablite. Ou al yon famasi, m ap pran 3 grenn Cytotec. 2 nan bouch ou, youn nan bouboun ou. Tout bagay anfòm, wi. Kòman? Ou pral achte 3 grenn Cytotec pou ki moun? Pou mwen menm? Malerezman, m te gentan di frè m nan m ansent. Ou di frè w la ou ansent? Yep. Bon, ou pa pale avè m avan w ap di frè w. Sa w vin di m la? M di frè m ansent. Oh oh! Pa fè m bagay konsa tande. Ou pa t konnen fòk sa te rive? Ou pa t konnen? Kòman m pa t konnen an? Ou ansent non. N ap pran yon desizyon cheri. Bon, èske w panse m ka fè pitit kounye a? M p ap fè anyen non bebe. Epi w te bezwen fanm? Oh oh! Ou pa gen si sa nan men w. Fanm nan ansent. On telefòn. Telefòn. Telefòn, kiyès sa? Telefòn! Alo? Yeah man, sa k pase? Ah papa, m tande fanm nan ansent. Ebyen se kounya m aprann nouvèl la tou wi. Mph Fanm nan ansent, m bezwen konn ki desizyon w. E, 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 e. Kilè w te bege? Ou te bege? Pale byen non. E, wi, Bon, m pa ka marye paske m pa gen kòb. Ou pa gen kòb. Sèlman m te deja pale w, m te di w devan sè m, m pa nan tenten. Oke? Non, si e pou kòb, m pa gen pwoblèm. M ap marye w. M gentan òganize tout bagay paske sè m nan te gentan pale m de sa deja. Yeah, w ap marye 5 desanm a 4 è. 5 desanm? 5 desanm a 4 è, oke? That's it. Ban m di w, e konsa w fè bagay yo? Kòman w te vle m fè l? Men oke, pa gen pwoblèm. M pa plenyen ankò tande. Si w te vle w pa gen bout kann sa nan bourèt. W ap marye kanmenm. Oh misye vakabon li ye wi, li di pou fi a jete pitit la. Sa sa fè si jete pitit la kman fè? Si e mwen manzè m pa tap jetel non paske m pa konn si map fè ankò. Sa m ta fè la? Fanm lan gwòs. Lè m pral marye. Anpil strès wi. Gen lè yon fòk pou m ta fè m ta retire de twa strès wi. Yon kas pou m ta fè wi menn. Kiyès m ta rele la? Ban m rele yon fanm m wè si m te ka retire de twa strès. Tenten mesye fanm lan gwòs. Waw. Alo, alo Bebe sa kap fèt? A m gon strès kap kale m lan ou menm ki ka sove m la wi. Kisa? Papaw? Papaw bezwen m? Sa pou l fè m? Kòman ou pa ka di m sa lè w di m nan telefòn nan? Kèt jodi a pa jou m, kisa pou papaw fè m? Enben oke m ap vini. Kèt menn pwoblèm sou pwoblèm. Konsa w ap ye. Frè, sa pa bon frè. Mwen wi. Wè monchè. E mwen k pou voye rele w. Wa sonje m te di w m pa jwe a pitit fi m. Ou raple w sa? Wi papi, m sonje w te di m sa, men m pa konprann non sa k ap pase la. Cheri, sa k ap pase la? Sa k ap pase? Mwen k pou di w sa w te fè a tou? Mezanmi, m ta renmen w ti jan pi klè, m pa konprann non. Ah bon? Ou pa konprann? Ou fin ansent pitit fi m epi w di w pa konprann? Oh! Ou ansent? Ou si e pou mwen w ansent lan? Apa w di si l si se pou ou l ansent la? Se ou m te konnen frè. Lè e pa pou ou an, pou kiyès ankò? Degaje w di m sa w fè, kisa w deside? Men, papi, m pa ka deside anyen kounye a non, paske m pa gen lajan non. Ah, ou pa gen lajan? Bon, m pral pale avè w. Bondye fè se lajan ou pa gen, pa vre? M pa gen pwoblèm ak sa. M ap marye w. M ap marye w 5 desanm a 4 è. Swete ke w pa anreta. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap kite w a madanm ou pou n fin negosye sa n ap fè. Hey, ou ansent, ou pa di m sa e papa w al di sa avan. A machè w anraje. Ou ta di m sa pou m pran yon desizyon. Kounye a w vle m al marye la lan eta m ye la? Oh shit. An, ou te vle m jete l? Ou te vle m jete l? Epi pou m te di w sa anvan, apre sa pou yo t ap chache w pou yo pa t wè w? Enhen. Hey! Patnè m! Patnè m! Patnè m! Hey, ou anfòm, man, ou anfòm? Hey, hey. What's up, what's up? Hey, mesye! Hey, ou sot lwen, man. Hey. Sa w gen la, man? Sa w gen? Sa w fè? Monchè, se yon maladi etoufman m genyen. Lè w wè l pran m konsa, li vle bloke kè m. E gad, se sa k fè li oblije lage m atè a la paske m pa ka pran souf. Men, genlè e Bondye k voye w la wi. Monchè! Bondye k voye w la, pitit gason. Kè m gentan kase, m panse w mouri, man. Ou santi w mye kounye a? Wi, kounye a m santi m plizoumwen wi la. Ok. Wi, gason m, se kòman w rele, en? M rele Admin. M ap ba w rekonpans. Rekonpans? Rekonpans pou kisa, papi? Pou sa w fè pou mwen an. A wi, sa pa anyen, monchè. Nou te ka fè l pou kenenpòt moun, ou te ka fè sa pou mwen tou. Se mwen k ka di w kisa w fè pou mwen la. Ou pa bezwen tout sa, monchè. M ap ba w yon bagay, m ap fè w yon kado. M fè w kado. Fè m kado sa? Pa gen pwoblèm. Men, sa l ye la menm? Sa, se yon bagay enpòtan. M pran mi do kanpe non. Ou santi w anfòm, ou ka ale men, nou ka ale. M kab ale. Ou ka ale? M kab ale. Ou anfòm, ou di w anfòm wi men. Wi, m ap kab ale. M ap kab ale. Ok. M ba w sa. Ok. Sere. Men sa pou m fè avè l menm? Bon, ou mèt kenbe l jan w wè m ba ou l la. Lè pou itilize l la, w ap konnen. Se paske w fè yon gwo bagay pou mwen ki fè m ba ou l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok pitit mwen. Mèsi wi. E gade, gade! Oh! Kot misye fè la? On nèg pa bezwen konnen mizik ou pral fè menn patnè menn pou janm pou woule yon ti machin non patnè. Genlè wap fè mizik wap toujou pyeton an nan lari a menn nèg ap gade w mal wi menn. Bon ou ka wè mizik wap fè hit e ou pa mete yon T10 nan pye w non blòdè. Yo, poukisa misye toujou ap dekouraje nèg kap fè mizik? M pa dekouraje nèg papa, e pa sa non papa. M pa dekouraje nèg kap fè mizik men. Yo, mizik menn, men kijan li, men kijan li. M ap pale de reyalite a menn. Wait, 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 mizik se sa li. Wap pèse. Pa gen nèg ki ap fè mizik ki konnen lap annik parèt boum li eklate ba yo pa piyay mesye ba yo pa legliz e menm lèl ta legliz fòl ta gon pastè kap jerel mesye ba yo pa ou pa konprann sam diw la monchè m konprann misye imajine ou menm ki gen studio pam fè mizik pam lèm vle ba yo di mwen ale pran yon nèg ki pa gen studio mesye. Se toujou menm pwoblèm nan nou toujou ap reflechi a sa sa nou di a e li ki fèt li pa lojik mesye oh Crazy sak gen la. Ah monchè m poze menn. Bagay yo pa bèl nan menm menm menn. Kòmsi mwen tris. Ah monchè. Depi anwo a m wè misye ap vini m wè misye dezonbray dezonbray dezonbray. Mesye m pa ka ri non menn. Sak pase? M nan cho wi mesye. Yeah sak pase w la menm? Ba yo pran nou menn. Bagay yo pa bèl mwen menm menn. Sak fè sa menn? Mesye imajine nou. M gen 2 fanm ki gwòs pou mwen yon sèl kou menn. Admin papa mesye admin papa. Admin papa bis. Yo m te nan plas ou patnè. Yo toujou ap pase moun nan tenten menn. On pawòl serye map pale avè nou mesye. Nou tèlman toujou di n pap met kapòt file fanm pou nou. Non monchè. Tande non menn. Gen yon lè kapòt la k pete mesye. Lòt la pa konn kijan l fè gwòs menn. Pa gen sentespri. Pa di men ti machann manje a non papa. Se li menm manje nou lit lit. Non monchè, e pa manzè monchè. Bon kiyès menm atis? Banm zen an non menn. Machann paw la? E pa youn ladan yo non papa. Èske ou konn ti grimèl ki ret anba a? Oh! E pa ti grimèl ki sanble a lougawou a? Mesye, m lan cho n ap pase m lan kaka. Yo! Wè ti grimèl sa menn? Manzè gon on frè l menn e gangster li ye. Misye pa play menn. Misye sadik anpil menn. E lòt fanm nan, kiyès li ye menm? Lòt fanm lan? Nou konn Sesi nwa ki rete Dèlma 33? Sa gen papa l ki lougawou djab baka, granmoun lougawou djab an pèsòn nan, misye mouri. Deja kwit, misye mouri. Mesye, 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 m ta plis konseye misye marye ak ti fanm sa, men. M ta plis konseye w marye ak ti fanm sa. Monchè, ban m di w pawòl. Ti moun poze li a, ti. Tande mesye, ann tande, ann tande, ann tande mesye, ann tande mesye. Jiskaprezan, m pa gen lechwa, mesye. M pa konn kiyès m ta chwazi. Konsèy m te ka ba w, man, marye a sòsyè a pito, man. Paske l gen bras, man. Gen bras? Yeah, anpil bras. Mesye, m pa konn sa m fè non, mesye. Non, ba yo biznis yo. Pa di w pa konn sa w fè. Yeah, ba yo biznis yo ye, man. Men, imajine w, marye a fanm sa, e papa lòt fanm lan. Papa lòt fanm lan, e kisa? Ah, men jan m wè l ye a, men m pa t ap fè l konsa. M t ap marye a tou lè de. M gon patnè m ki ka fè fo papye pou misye, fo ak de nesans, montre misye gen fo non, epi misye marye isi, l marye lòt bò. Epi, that's it. Epi tout bagay fèt, mesye. Bagay yo pa jwèt. Ayiti n ye la. Monchè, tande, sa w di a bon vre wi. Ou bliye, maryaj yo tonbe menm jou, menm dat, menm lè. Mesye, se yon devè m kòde, men. Ah, m pa konnen, men. Sa, bagay sa pa dwòl. Wè talè a m di atis la marye avèk ti blak la. Kounye a patnè se yon kostim mawon ou oblije achte. Yon kostim mawon wi papa, se sèl konsèy sa m te ka ba w. Maryaj sa yo ap pase antèman. Panse sou bagay yo men, wè kòman wap fè bagay yo. Sa m di w la papa. On sèl bagay m konnen, m pa konn met vès se ou kap fè m met vès. Maryaj sa ap pase antèman. Chè, ou bèl anpil wi. E vre, jodi a yon bèl jou pou mwen, pi bèl jou ki egziste. M ap resi marye nan vi m vre mesye. Hey! Bèl maryaj, bèl bagay nèt. C'est comme un combat. On va compter de 1 jusqu'à 3. 1, 2, 3, on y va. Tu veux te battre, kat, Pourrir ton avenir, tel le médium, die cat. Et ton destin des petits 4, 4, I got. One man to kill you with patata. It's for you and your crew, so fat. And I'm alright. T'as pas peur? Alors engage-toi dans la bataille comme un vrai soldat, la trancha. De tes entrailles, t'as pas avocat. Shit man, e pa nan rèv m te ye, on fucking rèv wi man. Oh oh! E pa l gentan fin ta nèt mesye? Mistik kòm kapòt, se bombastik, fantastik, psikolojikman dynastik, artistik, psikolojikman elastik, statistik, étymologiquement nasty. Ce mot de rap, comme une chaîne briothèque, sauf pour le rap, mettre extrême dans les bibliothèques. Tankou yon map, je fais ma tête, hot dans les discothèques. Je suis le mec qui tête, cause I'm mad when you drop shit. Petit refait, je t'emmerde, c'est ta défaite. Je fais la fête, cause your fucking head est mal faite. Et bah, pire que le gars d'en bas, c'est comme pour le B.A.-ba ou bien à Alibaba. Dans ce combat, de 1 jusqu'à 3, nouveau flavor. Hot man, c'est comme ça. Le vrai soldat. Une fois, c'est toujours pour le frico. Deux fois, on peut dire c'est pour le show. Trois fois, c'est peut-être pour tout check yo. Un, deux, trois, on y va. Une fois, c'est toujours pour le frico. Deux fois, on peut dire c'est pour le show. Trois fois, c'est peut-être pour tout check yo. Un, deux, trois, on y va. Yeah, yeah. Me and Cash Money, we gon' do it again. Man, men test ça, quand je te teste ça. When you talk about real, Hot Man is the man. Waw! Jodi a fò m chache yon bagay m fè, m pa gen yon goud nan mouda m e m grangou. Avec mon gun dans la bataille. Tu l'instruis, mais je t'instruis à la chnaï. Et détruit, c'est du nucléaire qui te bombarde, faut mettre taille. Car dans la guerre, pour mon squad, y a pas de paille. Alors mon frère, pas. Yeah, Boss Machin, Shorty Boo, holla. Mwen gen fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Mwen gen fanm, yeah, anpil fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Holla. Mwen gen fanm, mwen gen fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Mwen gen fanm, yeah, anpil fanm nan tout ti koridò yo, koridò yo, koridò yo. Menm si mwen chaje fanm nan tout ti koridò yo, men mwen pa janm te konn ap gaspiye tan nan fann djanm fanm ki bo bistò yo. Nan ti koridò lendi, men gon ti fanm ki gon. Yeah, Boss Machin, Shorty Boo, holla. Oh, kiyès sa? Cheri, oh, kote w te ye yè swa? Ou anfòm? Sa k ap fèt? Mwen la, kote w te ye yè swa, e pa m pa t wè w. Bebe, yè swa m t al nan ti fèt, man. Ou pa janm pa al nan ti fèt ou menm nèg sa. Ah, manje a pako kuit? Manje a kuit wi cheri. Enben ok, m ap vini. Kè, men pwoblèm sou pwoblèm. Bon, sa va fini. Wè, sa pa wè, frè. Ben wi. Wè, monchè. E mwen k pou voye rele w. Ou pa sonje m te di w m pa jwe a pitit fi m? Ou raple w sa? Wi papi, m sonje w te di m sa, men m pa konprann non sa k ap pase la. Cheri, sa k ap pase la? Sa k ap pase? Mwen k pou di w sa w te fè a tou? Mezanmi, m ta renmen w ti jan pi klè, m pa konprann non. Ah bon? Ou pa konprann? Ou fin ansent pitit fi m, epi w di w pa konprann? Oh! Ou ansent? Ou si pou mwen w ansent lan? Apa w di si l si se pou ou l ansent la? Se ou m te konnen, frè. Lè e pa pou ou an, pou kiyès ankò? Degaje w, di m sa w fè, kisa w deside? Men, papi, m pa ka deside anyen kounye a non, paske m pa gen lajan non. Ah, ou pa gen lajan? Bon, m pral pale avè w. Bondye fè se lajan ou pa gen, pa vre? M pa gen pwoblèm ak sa. M ap marye w. M ap marye w 5 desanm a 4 è. Swete ke w pa anreta. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap kite w a madanm ou pou n fin negosye sa n ap fè. Ey, ou ansent, ou pa di m sa e papa w al di sa avan. A machè w anraje. Ou ta di m sa pou m pran yon desizyon. Kounye a w vle m al marye la lan eta m ye la? Oh shit. An, ou te vle m jete l? Ou te vle m jete l? Epi pou m te di w sa anvan, apre sa pou yo t ap chache w pou yo pa t wè w? Enhen. Hey, patnè m. Patnè m. Patnè m. Hey! Patnè m. Patnè m. Patnè m. E. E, mesye! E, ou sot lwen, men. E. Sa w gen la, men? Sa w gen? Sa w fè? Monchè, se on maladi etoufman m genyen. Lè w wè l pran m konsa, li vle bloke kè m. E gad, se sa k fè li oblije lage m atè a la paske m pa ka pran souf. Men, genlè e Bondye k voye w la wi. Ban m on diri kole a pwa. Ebyen ok, m pral pran. Cheri m ale tande. Menm si mwen chaje fanm nan tout ti koridò yo, men mwen pa janm te konn ap gaspiye tan nan fann janm fanm ki bobis tò yo. Nan ti koridò lendi, men gon ti fanm ki gon ti non tchanpan pi fiksi. Manman li konn Anfòm boubou, sa k ap fèt? Ah, yèswa m fè nwit la ap dòmi men telefòn mwen te dechaj. Yeah. Ou anfòm? Ban m yon kola. Se pou jan yo wè m ap woule fanm yo anba dan menm jan avèk nan koridò Bwadòm. Lè m ap bay tou lè de gòch alò mwen pa janm konn pou kò m ka Giyòm. M toujou avèk yon zanmi yo rele li kondòm. Kòm lè l avè m li fè m manje fanm tankou pyès. Ou wè si m pa t konn itilize yon boulè pou vès mwen t ap ex mwen mal. Ebyen cheri m ale. Menm si mwen chaje fanm nan tout ti koridò yo, men mwen pa janm te konn ap gaspiye tan nan fann janm fanm ki bobis tò yo. Nan ti koridò lendi, men gon ti fanm ki gon ti non tchanpan pi fiksi. Manman li konn vann pousi l pou l ka juicy, Lucy, an pa pousi l. Li kon tatou dragon, se sa k fè w kon pa renmen jan Bruce Lee. Anplis li gon tèt nan gyèt ki bawon tankou Foxy. E sa k fè mwen ba li pwan l pandan nan Roxy li t ap fè chawony mwen bòs li. 3 won mwen gwòs li. Si yon vant ou yon bwat fè malè just for me. Pou n ka just me, al mande just be. Si yo ban m diplòm, yo ban m freedom. Se pou jan yo wè m ap moulen fanm yo anba dan menm jan avèk chewing gum nan koridò Bwadòm. Lè m ap bay tou lè de gòch alò mwen pa janm konn pou kò m ka Giyòm. M toujou avèk yon zanmi yo rele li kondòm. Lè l avè m li fè m manje fanm tankou Mon amour. Mwen la, mon amour. Vin benyen tèt mwen. Vin benyen papi. Vini, mon amour. Avèk Bridget ki te veye voye m sanatoryòm. Papi, tèt la lèd vre. Anpil wi boubou. Cheri, kote w te ye yèswa? Ah, yèswa, m te mennen yon moun lopital cheri. Yon moun ki te rele m te di m li gen pwoblèm lan fon nwit la, m ta mennen l lopital. E kounye a, kòman l ye papi? Kisa l ye? Kiyès sa? Moun nan w te mennen kay doktè a. Ah wi, moun nan, m te kite l lopital la, so, m pa konnen, m panse, m pa konnen, m pa ko pran nouvèl li non. Ah, ok. An palan de sa, m gon bagay pou m di w wi papi. Ah, kisa l ye la cheri? Ou konnen lotrejou lè nou t ap fè bagay lan? Lè kapòt la te pete a. Kapòt la te pete, kisa k rive? Ebyen m pa wè règ mwen, depi avan yè m ap vomi, m ap krache, so m pa konprann. Ou pa wè règ ou cheri? Non cheri. Ah monchè règ ou pa wè. Li gen yon ti reta cheri. Ou konn tande mizik kreyòl la? Premyè semèn, li pa Oh sa w di m la, e w ap pase m nan tenten? Bon m di w m pa wè règ mwen w ap pase m nan tenten. Monchè règ ou pa wè, men sa w genyen. Ou pa ka pa wè règ ou gen yon reta. Kisa k Kòman reta lan? M t al fè tès gwosès e ke doktè a di m ansent. Ou ansent? Ansent? Wi, yep, m ansent. Ou pa t konnen? Ok, ok, ok. Kapòt te pete, m ansent. Cheri, cheri, ok, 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 bebe. Ou ansent, m ap pran responsablite. W al yon famasi, m ap pran 3 grenn Cytotec. De nan bouch ou, youn nan bouboun ou. Epi tout bagay anfòm wi. Kòman? Ou pral achte 3 grenn Cytotec pou ki moun? Pou mwen menm? Malerezman, m te gentan di frè m nan m ansent. Ou di frè w la w ansent? Yep. Bon, ou pa pale avè m avan w ap di frè w. Sa w vin di m la? M di frè m ansent. Oh oh! Pa fè m bagay konsa tande. Ou pa t konnen fòk sa te rive? Ou pa t konnen? Kòman m pa t konnen an? Ou ansent non. N ap pran yon desizyon cheri. Bon, èske w panse m ka fè pitit kounya? M p ap fè anyen non bebe. Epi w te bezwen fanm? Oh oh! Ou pa gen si sa nan men w. Fanm nan ansent. On telefòn. Telefòn. Telefòn, kiyès sa? Telefòn! Alo? Yeah man, sa k pase? Ah papa, m tande fanm nan ansent. Ebyen se kounya m aprann nouvèl la tou wi. Uhmm. Fanm nan ansent, m bezwen konn ki desizyon w. E, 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 e. Kilè w te bege? Ou te bege? Pale byen non. E, wi, m pa, bon m pa ka, m pa ka, m pa ka marye paske m pa gen kòb. Ou pa gen kòb. Sèlman m te deja pale w, m te di w devan sè m m pa nan tenten. Ok? Non, si e pou kòb m pa gen pwoblèm. M ap marye w. M gentan òganize tout bagay paske sè m nan te gentan pale m de sa deja. Yeah, w ap marye 5 desanm a 4 è. 5 desanm? 5 desanm a 4 è. Ok? That's it. Ban m di w, e konsa w fè bagay yo? Kòman w te vle m fè l? Men ok, pa gen pwoblèm. M pa plenyen ankò tande. Si w te vle w pa gen bout kann sa nan bourèt. W ap marye kanmenm. Oh misye vakabon li ye wi. Li di pou fi a jete pitit la. Sa sa fè si m jete pitit la? Kòman fè? Si e mwen manzè m pa tap jete l non paske m pa konn si map fè ankò. Sa m ta fè la? Fanm lan gwòs. Lè m pral marye. Anpil strès wi. Genlè yon fòk pou m ta fè m ta retire de twa strès wi. Yon kas pou m ta fè wi menn. Kiyès m ta rele la? Ban m rele yon fanm m wè si m te ka retire de twa strès. Tenten mesye fanm lan gwòs. Waw. Alo, alo Bebe sa kap fèt? Ah m gon strès kap kale m lan ou menm ki ta te ka sove m la wi. Kisa? Papaw? Papaw bezwen m? Sa poul fè m? Kòman ou pa ka di m sa nan di m nan telefòn nan? Kèt jodi a pa jou m, kisa pou papaw fè m? Monchè! Bondye voye w la pitit gason. Kè m gentan kase, m panse w mouri menn. Ou santi w mye kounye a? Wi, kounye a m santi m pizoumwen wi la. Ok. Gason m, se kòman w rele? M rele Admin. M ap ba w rekonpans. Rekonpans? Rekonpans pou kisa papi? Pou sa w fè pou mwen an. Ah wi, sa pa anyen monchè. M te ka fè l pou kenenpòt moun, ou te ka fè sa pou mwen tou. Se mwen k ka di w kisa w fè pou mwen la. Ou pa bezwen tout sa monchè. M ap ba w, m ap fè yon kado. M ap fè yon kado pou mwen. Fè m kado sa? Pa gen pwoblèm. Men, sa l ye la menm? Sa, se yon bagay enpòtan. M pran m ede w kanpe non. Ou santi w anfòm, ou ka ale menn, ou ka ale. M kapab. Ou ka ale? M kapab. Ou anfòm, ou di w anfòm wi menn. Wi, m ap kapab. M ap kapab. Men ok. M ba w sa. Ok. Sere. Men sa pou m fè avè l menm? Bon, ou mèt kenbe l jan w wè m ba ou l la. Lè pou itilize l la, w ap konnen. Se paske w fè yon gwo bagay pou mwen ki fè m ba ou l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok pitit mwen. Mèsi. E gade, gade! Oh! Kot misye fè la? On nèg pa bezwen konnen mizik ou pral fè menn patnè menn pou janm pou woule yon ti machin non patnè. Genlè w ap fè mizik w ap toujou pyeton nan lari a menn, nèg ap gade w mal wi menn. Ou ka wè mizik w ap fè hit, e ou pa ka mete yon T10 nan pye w non blòdè. Yo, poukisa misye toujou ap dekouraje nèg k ap fè mizik? M pa dekouraje nèg, e pa sa non papa. M pa dekouraje nèg k ap fè mizik. Yo, mizik menn, men kijan l ye, men kijan l ye mesye. Wait, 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 mizik se sa l ye. W ap pèse, pa gen nèg ki ap fè mizik ki konnen l ap annik parèt boum li eklate. Ba yo pa piyay mesye. Ba yo pa legliz. E menm lè l ta legliz fò w ta gon pastè k ap jere l. Mesye ba yo pa Ou pa konprann sa m di w la menm. Monchè m konprann misye, imajine w mwen menm ki gen studio pa m fè mizik pa m lè m vle, ba yo di mwen, ale pran yon nèg ki pa gen studio mesye. Se toujou menm pwoblèm nan. Nou toujou ap reflechi a sa. Sa nou di a e li k pou fè. Li pa lojik mesye. Oh, Crazy, sa k gen la? Ah monchè, m poze menn. Bagay yo pa bèl nan menm menm menn. Kòmsi mwen tris. Ah monchè. Depi anwo a m wè misye ap vini, m wè misye dezonbray, dezonbray, dezonbray. Nap fè fou. Mesye m pa ka ri non menn. Sa k pase? M lan cho wi mesye. Yeah, sa k pase w la menm? Ba yo pran nou menn. Bagay yo pa bèl mwen menm menn. Sa k fè sa menm? Mesye imajine nou. M gen 2 fanm ki gwòs pou mwen yon sèl kou menn. Admin papa mesye, admin papa. Admin papa bis. Yo m te nan plas ou patnè. Yo toujou ap pase moun nan tenten menn. On pawòl serye m ap pale avè nou mesye. Nou tèlman toujou di n p ap met kapòt file fanm pou nou. Non monchè. Tande non menn. Gen yon lè kapòt la k pete mesye. Lòt la pa konn kijan l fè gwòs menn. Pa le Sentespri. Pa di men ti machann manje a non papa. Se li menm manje nou lit lit. Non monchè, e pa manzè monchè. Bon kiyès menm atis? Banm zen an non menn. Machann paw la? E pa youn ladan yo non papa. Èske ou konn ti grimèl ki ret anba a? Oh! E pa ti grimèl ki sanble a lougawou a? Mesye, m lan cho n ap pase m lan kaka. Yo! Wè ti grimèl sa menn? Manzè gon on frè l menn e gangster li ye. Misye pa play menn. Misye sadik anpil menn. E lòt fanm nan, kiyès li ye menm? Lòt fanm lan? Nou konn Cécile nwa ki rete Dèlma 33? Sa gen papa l ki lougawou djab baka. Jan moun lougawou djab an pèsòn nan, misye mouri. Deja kwit, misye mouri. Mesye, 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 M ta plis konseye misye marye ak ti fanm sa wi menn. M ta plis konseye w marye ak ti fanm sa wi. Poze li atis. Tande mesye, ann tande, ann tande, tande, ann tande mesye, ann tande mesye. Jiskaprezan, m pa gen lechwa mesye, m pa konn kiyès m ta chwazi. Konsèy m te ka ba w menn, marye a sòsyè a pito menn. Paske l gen bras menn. Gen bras? Yeah, anpil bras. Yeah, konsa Mesye, m pa konn sa m fè non mesye. Non, ba yo biznis yo, pa di w pa konn sa w fè.